Bonswa tout moun, byenveni nan pi gwo show ki genyen nan depatman Nò an, Verite Plis. Menm jan w konnen l deja, Verite Plis la pou mete an valè tout jèn ki gen yon konpetans nan domèn sosyo kiltirèl la. E an menm tan nou pèmèt ou kapab familyarize w a tout atis ki deja koni yo. Menm jan w ka remake l la, jodi a n ap gen nan mikwo nou Wildjy Détail, yon jèn atis k ap fè anpil non l nan depatman Nò a, sitou nan zòn Twou di Nò e Wanament. Menm jan w kapab konstate l la, aswè a nou nan Paradis Night Club, ansanm avè l nou pral fè yon ti pale. Bonswa frè m, sa k ap fèt? Anfòm, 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 tout bagay anfòm, e pou ou menm frè m? E aswè a la ou nan Paradis Night Club kote w te vin pèfòme nan evènman sila. Ak ki santiman ou te fè deplasman sa a isi a nan vil Wanament? Bon, m kapab di vil Wanament lan li menm, se vil pa m. E ak ki santiman m te deplase, se toujou menm akèy la. E a chak fwa yo envite m nan yon pwogram Wanament, m reflechi a jan ke yo pral akeyi m, sa ban m plis anvi toujou pou m vini, ou konprann sa m di w? Ok, e san nou pa kenbe w twòp, nou pral fè yon ti kout pale de pwojè ou an ke w fenk lage a. E nou remake ke Wildjy lage yon bèl pwojè dènye jou sa yo ki pase la. Ki kote Wildjy trape enspirasyon sila pa rapò, èske nan yon kout rezime ou ka fè yon ti pale de chak grenn mizik ki sou pwojè sila? Bon, an palan de album ke m fenk sot soti a, but, e mwen menm m fè pati de jan de atis m kapab di ki plis panche sou sa yo bay reyalite. E lè m pale de reyalite, m pa pale de reyalite vi m sèlman. M pale reyalite vi lòt moun k ap konsome pwodui yo, ou konprann sa m di w. But enspirasyon an li menm, m pa ka ba w twòp ide sou sa. Paske menm mwen menm, gen bagay m fè dèfwa ki epate m, ou konprann sa m di w. But tout glwa se pou Bondye, e se Bondye ki fè tout bagay. E m panse gen plis bagay dèyè toujou, ou konprann sa m di w. Men apre sa, mwen menm, m konfime tout bagay bò kote pa m ke yeah, m fè yon bèl travay jan ke w sot di lan, ou konprann sa m di w. E bon, avèk talan sa, m panse ke m ap push tèt an m wo toujou, ou konprann sa m di w. Alèz. De yon echèl de 1 a 10, pa rapò a jan Wildjy te kòmanse, kijan Wildjy wè tèt li kounye a nan moman an? But mwen menm m pa baw manti, m pa pral reponn li dirèkteman jan w di la konsa non paske mwen menm evolisyon an li te toujou nan mwen menm, moun yo ka petèt potko aksepte sa, men mwen menm m toujou rekonèt tèt mwen kòm yon atis m te kapab di ki on top ou konprann. Sa ka rive m kòm m te kapab di n ap viv nan yon sistèm kote ke moun yo pa vrèman kòmsi ankadre jan yo ta sipoze ankadre vrèman. Men mwen menm m fè l pou tèt pa m. Sa vle di se yon echèl de 1 a 10, m kapab di 10 e l te toujou nan 10 e l ap toujou nan 10. Ou konprann sa m di w? Anpil remak ke sitou jèn atis nou yo fè, sitou nan depatman Nò a, yo toujou di ke pèp Kapwa, pèp nòdis la, yo pa ankouraje talan yo. Ki, ou menm, sa w panse de sa? Bon, si w ap pale de Kapwa, mwen menm. Nòdis. Bon. Depatman Nò a an jeneral. Bon, depatman Nò a an jeneral, bon, mwen menm, m pa pral panche sou sa moun yo di, paske mwen menm se pa sa m viv mwen menm. Si m ap pale de depatman Nò a an jeneral, e moun yo, se son de moun kòmsi m kapab di ki vrèman ouvè, kòmsi pou tout talan k ap vini. Ou konprann sa m di w? Sa depan de jan ou menm ou vann tèt ou nan biznis lan, ka fè yo menm yo pa aksepte w, ou konprann sa m di w? Men sa pa vle di ke moun ki twouve l nan depatman Nò a kòmsi se moun ki pa ankadre, non, m p ap di sa konsa. Ou konprann? Paske okontrè, jan w wè mizik lan di w, les gens du Nord, bagay sa yo, se yon reyalite l ye, ou konprann? E m ap tou big up tout moun Okap tou k ap sipòte m, ou konprann sa m di w? Alèz. An palan de les gens du Nord, e souvan nan mizik ou yo, ou tag Toby. Èske Toby fè pati de preferans ou nan domèn lan? Toby anbakè, but, e nòmalman, lè m te nan yon laj, kòmsi m te kapab di m te mete m nan yon nivo kote m pi piti, m te toujou pran tout nèg yo kòm modèl pou m fòme an sòt Wildjy Detail, ou konprann? But se pa yon bagay rasis ki genyen. Dèfwa fò w aprann enstale lòt enèji nan ou menm. W ap bezwen sa. Ou konprann? W ap bezwen sa. But Toby, Toby se yon atis m te renmen, m renmen, m ap toujou renmen. Ou konprann? Se yon atis ki enspire m anpil, m kapab di atravè de mizik ke Toby fè. Se yon lejand, selon mwen menm, ou konprann? But dèfwa m konn ap fè yon mizik, m twouve li nesesè pou m antre yon ti Toby ladan, ou konprann? Ok, e yonn nan remak ke mwen pèsonèlman fè, e anpil moun tou, e nou wè w souvan pale de yon frè w ki mouri, etc. Èske sa se yon istwa vrè? Yeah, se yon istwa vrè ke li. Se yon istwa vrè. E san n pa kenbe w twòp, si w t ap kite yon mesaj, swa pou yon jèn atis ki ta renmen entegre domèn lan, se kisa l t ap ye? Kwè nan tèt ou epi bay tout ou menm nan sa ke w ap fè a. Epi pa gen dout sou sa. Ou konprann sa m di w? Se ou menm ki pou debloke tèt ou e an menm tan tou se ou k ka bloke tèt ou. Ou konprann sa m di w? Sa vle di otomatikman w sou tè a ou pa gen anfas. Pa gen efò ki pa rekonpanse. Travay w ap jwenn rezilta. Ok, si w t ap kite yon dènye mo pou tout moun k ap swiv ou la, tout fanatik ou yo, se kisa l t ap ye? Pran san nou tande pwodui yo. Ou konprann sa m di w? Pa tande pou tande, men tande pawòl yo, tande sa k ap di yo. Sa ke m ap degaje yo, pran san nou, kite yo travèse nou, e lè sa n ap wè ki jan de atis ke n annafè, ou konprann? Ok frè m, se te yon plezi pou n te gen w nan mikwo nou aswè a. Menm jan w kapab remake l la, se te Wildjy Detail. E nan mikwo a, se te mwen menm, Resan pou mwen Ayiti. Menm jan w konnen l deja, Verite Plis, se cho pa m, cho pa l, cho pa nou tout. N ap kwaze pou yon lòt videyo. Rèd rèd.